Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour. Et que la grâce et la paix de Dieu vous soient multipliées de la part de Jésus, notre Seigneur et notre Sauveur. Se ankò zanmi w, frè w, sèvitè w, Pastè Charly Ecclésiaste ki rantre lakay ou pou pote pou ou le plat de la semaine. Maten an nou prale nan Apocalypse 20, le verset 15. Tous ceux qui ne furent pas trouvés inscrits dans le livre de vie furent jetés dans l'étang de feu. Papa, mèsi pou pawòl ou ki se laverite. Men tanpri Senyè, ede nou atravè le Sentespri pou n konprann e mete an pratik, ede chak moun k ap tande konprann e mete an pratik pou ke nou kapab gen lavi ki p ap janm fini an. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Frè m, sè m, ou menm k ap tande maten an, nou rantre lakay ou avèk tèks sa a. Tout moun non yo pa ekri nan liv lavi a, yo lage yo nan dife ki p ap janm etenn. A! Paske, lè n reyalize ke lavi li kout sur cette terre. E èske lè nou mouri se fini? Non, tout moun dakò lè n mouri se pa fini. Dayè, nou menm ann Ayiti, nou konnen trè byen, lè yon moun fin mouri, yo konn pran zonbi w, kontinye fè l travay. Sa vle di, aprè lamò fizik, tout n'est pas fini. Nou dakò sou sa. E dezyèmman, tout moun dakò ke mond sa a, li rive nan bout li. Se nan dènye moman ke nou ye. Tout syantifik yo dakò sa, ke mond lan li rive nan bout li, paske tout rechèch yo bay sa. E non sèlman sa, nou gade evenman yo, enkyetid ki rive, lagè, famin, pwoblèm, sa vle di ke nou rive nan bout nou. Men mentnan, nou menm ki ankò vivan, k ap reflechi, men fòk nou panse, Qu'en est-il de notre avenir? E lè m di qu'en est-il de notre avenir, menm aprè lè nou mouri. Paske m toujou tande renmen ti mo sa yo di, lè yon moun mouri, ou tande yo di, repose en paix. Rest in peace. Pou yon moun ki pale anglè. Men, ou pa ka repoze an pè si non w pa ekri nan liv lavi a. Pou w repoze an pè, fòk non w ekri nan liv lavi a. Sinon, y ap pran w, y ap jete w nan dife ki p ap janm etenn nan, kote ke w pral nan yon touman etènèl, paske se la séparation définitive entre l'homme et Dieu. E la séparation définitive entre l'homme et Dieu, li pa bay lòt bagay ke touman, ke difikilte, ke pwoblèm, ke chagren, ke tristès, ke dlo nan zye. Donk mentnan, ou menm k ap viv, ou menm k ap tande pawòl sa maten an, se pou poze tèt ou kesyon, èske non m ekri nan liv lavi a? Wè, paske l di, li wè yon gran twòn blan, e sila ki chita sou twòn nan tèlman gen pwisans, mes frères et mes sœurs, la terre et le ciel pran kouri devan l, e pa gen plas pou yo. E mentnan, gen plizyè liv ki ouvè, e gen yon liv ki ouvè, wè, yo presize gen plizyè liv ki ouvri, e gen yon liv ki ouvri. E tout mò yo, ha, gade byen wi, pou moun ki panse lè yo mouri se fini, li di, mwen wè les morts, les grands et les petits devant le grand trône blanc. Lanmè pral bay mò k lakay li yo. Wè. Le séjour des morts pral bay mò k lakay li yo. Séjour des morts, se kote lè w mouri kounya la, ou al ret tann. Jijman definitif la. E kote w al ret tann jijman definitif la, gade nan Lik chapitre 16, je crois. W ap wè parabòl lòm rich e Lazare, kote ke nan le séjour des morts, misye kòmanse toumante. E se la li pral tann dènye jijman an pou yo lage l nan dife, paske pa gen repo pou nanm ou, pa gen lapè pou nanm moun ke non yo pa ekri nan liv lavi a. Donk maten an, ou menm k ap tande, m pa konnen si w te legliz deja, m pa konnen si w te yon predikatè, m pa konnen si w te yon dam misyonè, m pa konnen si w te yon pastè, m pa konnen kiyès ou ye, men li di, kikonk. M pa konnen si w se yon nonm rich, m pa konnen si w se yon nonm ki chaje konesans, m pa konnen si w se yon moun ki pa gen konesans, men tèks la di, kikonk, kèlkeswa moun nan, non w pa ekri nan liv lavi a, y ap pran w, y ap jete w nan dife sa a ki p ap janm etenn. Frè m avèk sè m k ap tande, jodi a, se trè trè enpòtan pou konnen èske non pa m, pastè Eklezyas, èske non m ekri nan liv lavi a? Ou menm k ap tande, èske non w ekri nan liv lavi a? Paske tèks la di, Tous ceux qui ne furent pas trouvés inscrits dans le livre de vie furent jetés dans l'étang de feu. Donk se yon kesyon pou reponn pandan semèn sa a. Paske se yon kesyon vital. Que Dieu vous bénisse. Bonne journée, bonne semaine.